Gade yon bon ti van k ap vante la. Bondye sa gran vre wi. Se Bondye fidèl. Monchè, lè n ap gade lanati, mesye, gade yon bèl pye bwa van ap vante, li bon. Men ou konnen nan tan sa, jan m wè mond lan prale la, pou yon moun fè levanjil, fò w fè anpil sakrifis wi. Anpil sakrifis. Dèfwa moun yo pran pòz yo konvèti, yo vini, yo di w y ap vin legliz nòmalman, ou priye pou yo. Epoutan, anyen k serye non. Yo pran levanjil la tankou yon dra blan. Pandan yo legliz, y ap fè tout sa yo vle. Epi, 2 Corinthiens 5, 17 di, Si quelqu'un est en Christ, il était une nouvelle créature, toutes choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Egzakteman. Si w nan Kris la, w se yon lòt moun vrèman vre. Sa w ap pwodui yo, yo vin nouvèl. Manmi, lè a rive wi pou n al kay doktè a pou n al fè egzamen an, ou bliye? Woy, m bliye wi, m bliye pitit mwen, ou konnen chak maten fò nou rafrechi nanm nou ansanm avèk pawòl la. Ebyen, pitit mwen yo, m ap vini paske m gon egzamen m al fè pou ti sè nou la. M ap vini, lè nou vini n a wè. Ok manmi. Dakò. Pitit mwen, ann ale. Pase, pase. Bonswa, doktè. Bonswa. Lè a rive, ou vin pou egzamen an? Egzamen an m mennen pitit mwen an vin fè la. Ou kapab chita. Dakò. Non an se, non pitit la se? Emmamise. Emmamise. Sè Emmamise, kòman w santi w? Menm jan, doktè. Menm jan? Wi. Rapidman, m ap fè egzamen an pou ou. Pa li ni ou pa fè ni menm ditou ditou? Non. Waw, kisa maladi sa ye menm? Bondye sèl ki konn. Kwè ke n ap jwenn solisyon kanmenm, aprè egzamen an. Wi, m ta swete sa. M kwè sa. Kòman pitit mwen? Wi, manmi. Dakò, m ap peze l la pou san an pa soti. Dakò, doktè, mèsi. Dakò. Aprè yon semèn, n a vin pran rezilta a. Wi, ok, m ta swete pitit mwen jwenn rezilta a. M kwè sa. Swiv medikaman ke m te preskri l yo. Wi, dakò. Dakò? Dakò. N ale. Dakò. Misye sanble avèk papa de ti mesye yo wi. Fò m al pale avè l. Woy, gade vwazin mwen yo. Bon, vwazin. Kòman w ye la? Mwen byen, e ou menm? M anfòm wi. E kote w pral la? Ah, pitit sa m genyen depi yè reswa k pa dòmi, yon fyèv, m oblije pral lopital la, m pral konsilte. Ou pa konn sa l genyen non? Non, m pa konn sa l genyen. E nan ki lopital ou pral la? Nan gran lopital la m prale la, ou konnen. E nan klinik prive a m soti avèk Emanis la wi. E vrèman? Wi, konnen E doktè son lè l te malad premye fwa a se nan klinik li an soti la m ta konseye w ale la paske li bon anpil wi. E vre li bon bon rezilta? Wi bon rezilta. Ebyen Vwazin, tanke m al chita nan gran lopital la pito, m al la m a pase pi vit. Ah, m t ap konseye w ale wi. Ebyen dakò, ki adrès la vwa? Ou konnen li fin granmoun. Kòman adrès la ye ankò pitit mwen? Ah, nan Kadaskal la, Karye 13 56 81. Ah, ebyen oke, depi m gen adrès la m pwale. Wi, chèche l vwazin, depi w chèche li, w ap jwenn li. Ebyen dakò, mèsi anpil wi vwa. Dakò, m ankouraje nou wi. Ebyen dakò. Dakò vwazin. Dakò vwazin. Si w bezwen sekirite, chache jwenn ak Kris. Pase, madam. Bonswa, Dòk. Ah, bonswa, madam. Bon, se yon moun wi ki refere m pa bò isi. Se vre? Wi. Ah. Ebyen, ou kapab chita pou nou pale plis. Ebyen, dakò. Wi. Se ti pitit sa mwen genyen la ki gen yon fyèv, li pa janm dòmi dòk nan nwit. Chak swa fyèv la pran l, kò l cho, li pa janm manje anyen. Epi m ta pral nan yon lopital epi m gen yon vwazin mwen ki refere m pa bò isi a. Dakò. Men kisa k koze li pa janm manje a? Bon m pa konnen men depi fyèv la pran l li pa janm vle manje. Èske lafyèv la, lè li pa t konn gen lafyèv la, li te konn manje kòrèkteman, li te konn dòmi? Wi, li te konn manje. Ah, sa posib m fè yon konsiltasyon pou li? Non pitit la se? Bruna Estime. Bruna Estime. Bruna Estime. Bruna. Ah bon? Madam ou di m pitit la gen, li pa manje, li gen yon lafyèv. M pa wè anyen, m pa ka konprann kisa k ap pase pou pitit la. M fè tout dyagnostik, kòmsi m wè tout bagay yo nòmal pou li. Epi l pa janm dòmi non dòk. Fyèv la toujou cho sou li wi. M pa ka konprann. Ah, m sonje m te wè w yon kote. Kretyèn ou ye? Wi dòk, kretyèn mwen ye. Ah bon? Klinikman m prèske pa resevwa kretyèn nan klinik la non. Poukisa dòk? Bon, mwen pale, m sa renmen pale anpil twòp, m prèske pa travay pou yo, m prèske pa tande yo nan klinik la non. Ou pa tande kretyen nan klinik la? Pou yon rezon dòk? Pou yon rezon. Jan de kretyen sa yo, lè yo vin la, m pa ka wè anyen pou yo. Oh, m ka konprann doktè. Wi. Si w se doktè ou pa ka wè pou nou menm ki se kretyen, m ta panse ou jwenn ak doktè sa ki fè w pa ka wè pou nou an. M doktè deja, m ap jwenn ak tèt mwen. Ou se doktè pa w la, doktè materyèl la, men doktè espirityèl la se li m ap pale w la. Bon m doktè deja madanm w ap pale, ou vin derespekte m nan klinik mwen an. Doktè sa m ap pale w la, donk li rele Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt, ou mèt ale madmwazèl. Depi w fè rankont avèk li, ou p ap menm moun nan. Ou kapab soti silvouplè? Non dòk fòk m ka ba w levanjil la. Madam mete w deyò. Non dòk, m poko ka soti, fòk mwen pale avèk ou, fò w aksèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Madam m pa di w leve? Wi m pwale men dòk, mwen kite w. Gen yon jou k ap vini, w ap bezwen yon moun vin pale w pou de Jezi pou lajan, ou p ap ka jwenn. Se vre, anben m ap achte l. W ap achte l? Bon m gen lajan doktè Ou p ap jwenn lajan tou pou achte l. Babay madam, ou pale twòp nan tèt mwen la, gen plis pasyan w ap soufri deyò a. Dakò dòk. Dakò babay. Tchaw. Pale anpil nan tèt mwen. Gade levanjil, m santi m fatige. Mwen santi m fatige a moun sa yo depi yo vin la yon kote de pale Bondye, Bondye, m santi m fatige. A jan de moun sa yo, tout jounen pale redi fè bri nan zòrèy moun. Men an palan de sa, ou panse ou konnen pandan nou t ap fè evanjelizasyon an, nou gen 2 ti mesye nou te priye avèk yo, yo te konvèti. Ou konnen. Oh, e vre wi, frè Luxiane avèk frè Volcy. Frè Volcy. Èske l pa ta enpòtan pou n ta tou al wè ti mesye sa yo pandan nou la? L t ap trè enpòtan. Non sèlman nou simen pawòl la e aksepte, men fò n pase wè yo pou n konn kijan sa ye. Ebyen oke. Pandan ke nou chita la nou t ap pran ti van, ebyen n ap tou pwofite okazyon an pou n al wè yo. Ann tou pwofite non paske. l ap enpòtan, Bondye ap kontan sa. Enben, pa gen pwoblèm, ann tou ale. Dakò. Mesye, eskize wi. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Ok. Se ou ki papa Volso avèk Likso a? Ah, ok, ok, ok. Liksèn ak Volsi w ap di? Wi, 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 wi. Wi, e mwen ki papa yo, sa yo fè w di m non. Ok. M aprann ou di m ti mesye sa yo konvèti. Èske se vre? Wi, yo konvèti bon kèk tan. Ou kwè ti mesye sa yo konvèti tout bon vre? Wi, bon se mwen ki papa yo, m di w. Se yon reyalite. Antouka, se ou ki papa yo, fò w mete atansyon sou mesye pou wè si mesye pa fè dezòd. Lè w di m dezòd la, dezòd kisa menm? Yo fè yon bagay? Non, paske m wè mesye sa yon kote, e pa atè isit la non. Ka yon ougan k rele Boudjou Bouka. Sa w di m la? Ti mesye pa m yo wi. Wi, antouka met kontwòl sou yo. Lè w rive lakay ou gade pou wè si yo pa antre lakay ou avèk yon bagay. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. Ok. Monchè frè m, manman m toutan yon bagay chak maten leve nou ap pale de pawòl Bondye men monchè pwogram avè a nou te ale a pat konnen te bèl wi. Bon freo nou pa nan afè pale bagay pwogram non kounya sa manman ap fè a li enpòtan wi. Li enpòtan ou menm ou vle al legliz la ou menm? Wi fò n al legliz paske nou te konvèti de tout fason fò n al. Ou pa menm gen rad nou pral legliz. Fò w ta gen nenpòt 4 soulye, nenpòt 5 kostim ou pral legliz. Ah nenpòt a sa nou genyen ti chemiz. Sa nou genyen nou pral avè l. Mwen menm m poko wè l. M poko wè l. Se rad pou n ta genyen pou n al legliz la. Se ou menm ou pral legliz pa konnen. Mwen m prale wi. Epi fò w ale tou freo. Gen yon moun nan pòt la wi frè m. Antre, pase. Pòt la ouvè. Oh pastè. Ou wè pandan n ap pale afè legliz lan men moun yo ap vin wè nou. Mesye kòman nou ye la? Nou byen. Pastè. Nou byen wi. Kòman fanmi an ye? Nou pa pi mal non. Bondye beni w. Kèk jou nou pa wè yo, Kòman w ye sè m? nan kay la. Se byen wi. Genlè manman a papa pa la? Yo pa la non. Men nou ka fè ti chita wi. Bon, kòman sa ye menm? Nou pa ale legliz non? Bon, nou poko ale non. Sa N ap fè kèk preparasyon, poko ale. Preparasyon. Sa fè kèk dimanch m envite l men m pa janm wè l. Bon, talè la n t ap pale sou sa wi, paske frè m nan di fò l gen pakèt soulye, pakèt chemiz. Mwen m te di l fò nou ale a sa nou gen yo, m pa konnen èske legliz ap aksepte nou vre. Nenpòt jan nou vini n ap aksepte. Legliz jouda, legliz jouda mwen menm m pa prale. Depi nan papòt y ap gade w, depi nan pye a, nan tèt. Men se pa pou moun ou pral legliz la non frè pa m. M pa la, m pa prale. M poko prepare m ale. Bon, legliz la ou pa bezwen prepare. M ap pase chèche ou dimanch si Dye vle pou nou al legliz. Ah, m poko kwè. M pa konnen si ti frè m prale. Non, mwen m prale wi. M konn si ti frè m prale. Nou te konvèti ansanm, m panse m ap pran ni fò n ale kanmenm freo. Menm si w pi gran pase m, men si m di w nou pral legliz, fò n ale. Ah, M poko pral legliz la mwen. M di w fò m ta gen nenpòt 4 soulye, 5 kostim m poko prale. M pa konnen si ou menm ou prale, y ap ri w. Sèvitè, Bondye beni w. Sèvitè, Bondye beni w. M tande gon dezòd ki fèt nan kay la la, m te nan lari la. Fò m konnen nan vye kay m lan kòman dezòd sa fè fèt. Yo pa salye nou non frè m. M pa ka salye nou paske se nou ke yo di m ki fè dezòd la. E sa w chache konsa papa? Di nou pou n ede w. Non, m ap chèche, m ava wè pito. Non, nou ka ede w. Gade sa nou panse a e sa wi. Genlè gen kèk moun ki bay pa bon pawòl. Di nou sa li papa n ap ede w chèche l. Non, pito m chèche pito. Paske kay la e pou mwen ye, fò m chèche l. Ya bay konnen. Ya bay konnen. Bon ti ranje kò, ranje kò, ranje kò. Sa nou te panse a e sa wi frè. Ya bay konnen. Genlè gen kèk moun ki bay kèk pawòl. Sa sa ye la mesye? Hein?